Sendomeng si m te ye m pa ta ka pale konsa. M pa bezwen di nou. M vle yon moun kòmsi k ap viv pi piti Sendomeng. Gen bagay pou ki pou di pou l depase limit ou. Men mezanmi nou mèt wè kòmsi jan peyi sa ye pa konsa l ap rete non. Gen pou gon dirijan serye. E m tounen di nou sa, Ayiti p ap janm pa gen nèg a zam non. Li ka pa konsa, men Ayiti p ap janm pa gen nèg a zam. M ka mouri jodi a, m mouri demen. N ap di konsa, Majistra Bawon Laplèn, men sa l te di, men sa l te di, sa ap ekri nan listwa. Ayiti p ap janm pa gen nèg a zam, pase politisyen renmen viv an divizyon. Yo renmen divize, yo renmen pa m pi bon, yo renmen pi wo pouvwa. La sa ap ba sa zam pou bès sa, sa ap ba sa zam pou touye sa, sa ap ba sa kout poud pou poudre sa. Ayiti ap toujou gen malfektè, ap toujou gen nèg a zam, ap toujou gen masisi, ap toujou gen madivin, ap toujou gen tout sa nou wè la yo. Sa ka rive l ka pa konsa. Men kòmsi m vle di nou, Ayiti, Ayiti pa n, kòm mwen kòmsi nou youn je n pa kale. Mwen m pa gen m pa gen yon politisyen ki ka vin ofri m yon milyon goud pou m al tire sou yon frè nèg a zam parèy mwen. Pa gen yon politisyen ki ka ofri m 10,000 dola pou m al tire sou chen mechan, pou m al tire sou Vitelòm, pou m al tire sou gwo lwa Izo, Ti Lapli. Ok? Anben la nèg y ap toujou wè e not pwoblèm lan, e not bèt nwa a. Kote m chita la m pa anmède pèsòn, m pa anmède pyès moun. E si yon moun konnen kòmsi m s on bourik ou ka nèke vin vole, m ap ponpe m kase senti w. Klè! M ap nèk ponpe m kase senti w. Ay mwen gen anpil moun e sal y ap sal kò yo. Lamò 100 jou toujou voye di nou ankò e sal n ap sal kò nou. Nou fache pou sa t gen la a, desann! Vin kore leta, leta ap pwogrese devan nou menm dèyè l. Nou vin konn sa t gen la a. Kòm si n rete andeyò peyi ap sal mouda nou, sal kò nou, epi men menm moun sa yo pa vle Ayiti chanje. Si n te vle Ayiti chanje, si n te vle Ayiti chanje, e m panse lè yon moun di lapè ki pa vle di pè nan tout peyi, e lapè ki alabaz tout bagay, tout sa k ap vini, e chita pale l ye. Avè mwen nap vin sal kò nou, nou panse e pè. E sak fè m ba nou rezon ki fè m moutre nou zam yo. E rezon sa k fè m moutre nou zam yo. M moutre nou fòs mwen m pap janm ka pè.